konprann Woodjina non. Ebyen, mwen jiska mentnan m pa janm wè Woodjina mennen yon moun vin bò isit. Pitit mwen, piga w fè m pèdi sa m ta dwe genyen non. Kisa w ta dwe genyen? Ou pa genyen m deja? M pa ase pou ou? A cheri, se pa sa pitit mwen. Ou wè ki mizè mwen podyab mwen. Ou gen bagay pou fè lakay ou tou. Menm si ou gen jaden, ou ka al nan jaden. Ou ka al ede m. Bon, depi maten w soti la, m jwenn tan w? M konn se yon ti soumoun ou ye, m a kite w la kounye a w a vire bouda w w al flannen ou kite bagay la la. Ou wè tout sa k pase sou kote m gen pou m ale pa. Ki kote w gen pou w ale? Sa m ta swete w pa gen pyès kote pou w ale. Antouka, Ebyen ale non. Ou ap kouri dèyè m. Sa w di a? Atansyon m di w. Kite m al chèche yon ti bagay deyò, m ka vin chache. Ok, m ap tann ou. Èske yon ti beze m ap vini? Ok cheri. Hey Willy, ou konnen nan jijman w menm, tankou w se yon san fanmi. Ou konn sa papa m fè m? Papa m di m desann, m mèt ale l ap vini. M rive lotbò a, tout moun la. Ou konnen majorite moun yo e moun Ti Samson. Tout moun vini, yo chita. Mwen menm m chita, m ap tann papa m. Yo bezwen kòmanse. Papa m poko janm ka vini ou menm. Bagay kòmanse, lè yo mande m kot papa m, m di papa m pa la. Papa m ap vini, yo wè yo pa janm wè papa m. Yo di yo kanpe jijman pou lè papa m vini pou yo rekòmanse. Ok. Menm jijman Samson an? Bagay Samson an. Konnen majorite moun nan zòn nan e moun Samson. Konn jan Woodjina tèk tèk nan bagay sa. Wa di m sa w pran. M pa t ko pran anyen lè m t anndan. Se pandan bagay fini yo di yo ranvwaye jijman. Pou yo fè kò sou ou? Hey! Moun yo sòti pou yo manje m tou vivan. Mwen menm, m ap voye je m anwo anba pou m wè kot papa m ap sòti, papa m pa janm vini. Nan lè m nan wout, m ap sòti nan lakou. Manman Samson, manman Woudjina, Woudjina, moun sa yo sòti pou yo dechire m. Woudjina ap fin avè w. Bon manman la manman, manman Woudjina menm toke bò tèt mwen. Moun yo sò, si m pa gen bon pye, yo dechire m. Papa vini? Si papa m te la pa t ap ka fè bagay sa. M di ok. M di kòm papa m pa la, nou mèt ouvè kò nou sou mwen. Malgre sa, m ap ba yo presyon. M ap fè bak, m ap ba yo presyon. Moun yo t ap dechire m wi menm. E kon a jijman pa fèt, yo kite jijman an vwaye? Non, yo pa fè l non, paske papa m pa t vini. Ah, ok, ok, ok. Men sa k pase papa? Yo wè papa m pa la, yo tou pwofite, men si papa m te la, ou konnen yo pa t ap ka pale. Respè wi. Oh! E pa sè m? Ooh sè m nan ou tande pwoblèm yo pitit. Kòman w ye? Sa gen pwoblèm, sa gen pwoblèm. Ou wè m vini san m pa avèti w? Mezanmi, m kontan wè w wi cheri. Oh non, m pa t ap ka lage w pou kont ou paske m konnen w pou kont ou. Ou tande pwoblèm yo? Wi, m pran tout nouvèl yo. Okontrè, e poutèt sa m vini la paske m pa ka kite w pou kont ou. Ooh, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, sè m nan m gen pwoblèm. M konn tout bagay, ou pa bezwen pale, m konn tout bagay wi. Ti Samson nan prizon pitit, ti Samson nan prizon, Samson pa ka lage. E m pa gon dola nan men m. Mezanmi, èske se nouvèl la w pran k fè w vin la? E nouvèl la m pran la wi k fè m vini la. Paske mwen pa t konn anyen. Se yon moun k ap ban m nouvèl la kounye a m di o. Kòman Ti Samson fè nan prizon? O! Ti Samson nan zòn nan. Li rann tout moun nan zòn nan sèvis. Se sa yo di. Moun nan bezwen dlo Ti Samson. Yo bezwen al nan jaden Ti Samson. Moun nan kenpòt sa moun yo bezwen nan zòn nan Ti Samson. Pran non mesye yo rele Blan Bigo. Ba ti gason sèl chay pote. Ti Samson nan prizon, kounye a pou al wè Ti Samson fò w gen 500 goud. Pou al wè Ti Samson? Kote yo mete l la. Nan yon depo. Kounye a yo di m konsa, Yo pral voye l pi lwen, y ap voye l Pòtoprens. M pa ko janm wè Ti Samson. Fò nou fin fè ti manje a vit la, lè fini pou n ale pou n al nan jijman wi. Fò n al nan jijman la. Mwen e jijman k nan tèt mwen la. Paske m pa ka tann pou Ti Samson lage la mwen menm. M pa ka tann pou Ti Samson lage. Bon manman, si jijman sa pase mal, si jijman sa pase mal, manman, Ti Samson ap mouri wi. M pa kwè l ap pase mal. Avoka a, m te pote yon ti rejim masòt pou li wi. E vre pou ton konpè m, pou konpè m, wi. M pa kwè, konpè m ka plede pou Ti Samson, m pa kwè sa. M tèlman bezwen pou jijman sa fèt kounye a la, m pa ka tann ankò non. Paske Ti Samson manke nou la. Men bon, m'en sa nou ka fè? Nou pa gen chwa non. Oh, e pa ti sòs pwa w ap fè avè l, Woodjina? Non, mwen sòs pwa, kilè mwen gentan fè sòs pwa la? Li bon pou diri a pwa wi. Fò nou pete grenn diri a la pou, fò nou kite pou Ti Samson wi. M konnen Ti Samson ap lage jodi a. Jan w di pou nou kite pou li a, sa vle di ou kwè y ap vini wi. M kwè Ti Samson ap lage. Si Ti Samson te la menm vye veso sa la Ti Samson t ap lave pou nou. Si pye m pa bon moun yo dechire m wi, yo t ap deplimen m tou vivan. Poukò papa ale? Men m rete kwè papa se kote kèk. Papa m ki mete m nan tout bagay sa yo wi. M di l voye Ti Samson lakay li, rete la. Oh Willy a paw la. Papa m la wi. Kòman sa ye? Mimi, pa m pase lòt bò a m pa wè pyès moun, sa k pase? Wè ap ka wè moun pa. Kòman sa? M gentan vin la, m benyen, m dòmi, m manje. Ou pa t ap ka wè moun anba. Ou pati, ou di m al tann ou. Mwen menm m al chita anba pa m ap tann ou. Ou fè moun yo manke dechire m anba, ou konnen depi w pa t la ou te voye m anba, m pa t ap gen rezon devan yo. Men Mimi e pa fòt mwen non, si w wè m pa vini e pa fòt mwen. Men papa ou ta ka kite m al desann anba, ou konnen tout gwoup moun sa yo anba. Pa fè m sa. Ou konnen yo anba, yo pa vle wè m deja. On moun m al chèche, lè m rive moun nan gen ti pwoblèm. Pa pou m te al ansanm. Wi. Lè m rive, m jwenn misye, misye pa ka vini non, misye gen fyèv, misye kouche. Misye pa ka vini. Kounye a m oblije m vini. E lè m vini, lè m pase la, m wè ti tan m ap fè m wè si misye ka rete, misye bwè konprime di fè on ti tann li pou l wè. Si la rekipere l pou l wè si la vini. E pye l mare nèt. Mwen m pa si pye m pa bon. Fanmi ti Samson yo dechire m anba wi. Yo konn kiyès ki yo t ap jwenn avè m. Ebyen m te kwè paske wè w pa la. Gen moun ki ba w kou? Yo pa t ban m kou. Men se bon pye m ki mete m deyò. Lala k te gen foli. Yo t ap jwenn avè m. Yo t ap jwenn avè m. Samy pitit mwen. Kisa ap fè konsa pitit mwen? Hein? Chak jou ki pase, m vin pa ka konprann ou. Kisa w ap remèt mwen la pitit fi m? Hum? Pase ti eleman an vin la, ti eleman an renmen w. Chak jou k pase fò ti eleman an vini ap pote m plent pou ou, ou pa gen lanmou pou li. Hum. Pitit mwen, m ka konèt ou ka pa renmen ti eleman an, ou konèt. Men, ou ka fè yon jan ou antre sou ti nonm nan, pitit fi m. Hum. Tout sa m fè, m pa fè ase toujou la. M pa t fè yon fason pou m antre sou li deja. M wè sa p ap ka mache, m nan wòl mwen. Pitit mwen, kisa w fè? Pa gen anyen ou fè. Ou chita la, chak lè nonm nan vini, w ap ba l move jan. Poukisa move jan? Bon, kisa pou m te fè ankò la? M pa fè ase toujou? Poukisa move jan? Tout sa m fè, anyen pa mache. M jis rete nan wòl mwen. Gade, lòt jou la, m ap plenyen, m pa gen kòb pou m bay angrè. Nonm nan parèt li nèke ban m 700 konbe kòb. Gade jaden m, jaden m fleri. Ti kòmè Lala a wi. Woudjina. Woudjina. Ok, Woudjina toujou al wè l? Wi l toujou al wè l pot ti manje pou li. Anfen, bon moun sa yo si te pou yo ti Samson te gentan lage. Tèlman yo bon moun. Epi tout moun nan katye ap plenyen pou ti Samson. Pitit mwen pa konn vòlè. Kòm moun yo yo menm, m pa konnen kòman, kisa yo panse de yo menm. M pa konnen si yo konn ti Samson pa gen fanmi. M konnen w pou kont ou. Wi, m pou kont mwen. M pran nouvèl la. Wi. Makout, m pa janm dòmi. M pa janm manje. Tout vizyon m se vin bò isit la. Paske gen bagay k ap pase nan lakou moun, se derespektan l ye. Yo konn ti Samson se yon san fanmi m ye. Mwen m vini pou m fè konnen ti Samson pa san fanmi. Mwen m vini, m pa vin met dlo nan bouch pou moun la. M pa vin pran je m pou m ap gade moun la mwen menm. M vini mwen menm se pou m vin aji. M pral pase kote Woodjina tou. Sèm nan yo konn ti Samson pa gen moun e jan w di a e pou fanmi yo pran l, yo wè m pou kont mwen. Mesye a di konsa o menm si m te vann vye kay mwen an, m p ap ka peye telefòn nan. M p ap ka peye telefòn nan paske m pa gen moun, ti Samson se yon fanmi l ye. On telefòn wi, m ba ti pitit la l met nan chaj. Li fin met telefòn nan nan chaj kounye a ti dam nan di l rete la tann li. Li pral achte yon manje, epi ti Samson fin met telefòn nan nan chaj. Li vin jwenn mwen, Ebyen kounye a tifi a di yo pèdi yon telefòn anndan Ti Samson k pran l sè m nan. Epi mwen menm sa k pi fè m mal se paske moun yo konnen Ti Samson trè byen. Dat Ti Samson bò isit la, Ti Samson pa t konn vòlè afè moun. Se pa kounye a pou Ti Samson ta vin tonbe nan vòlè bagay moun. Samson leva moun yo sè m nan, Moun yo frekan anpil. Sa se derespektan li ye. Mwen, mwen vin pou yo pou m vin mete lòd nan dezòd. Se lòd m vin mete nan dezòd. Pou m vin netwaye non Ti Samson. M vini mwen menm pou m vin soti Ti Samson kote li ye a. E toutotan Ti Samson pa soti, m p ap tounen kote li ye a. Lè yo pa vini menm, yo santi yo gon fòs, yo pase tout sa yo te gen pou yo te gen nan kè yo sou mwen. Konn ak sa w ap fè. Oh, m ap plede tèt mwen. Sa ou pa t dwe kite bagay sa rive jiske la non. Ah, y ap ta, ok, ok, pa se te bon. Dayè kòmandan e zanmi m li ye monchè. Sa ap ban m. Non, sa pa gen afè de zanmi non papa. Sa pa gen afè de zanmi. E kòmandan k ap fè jijman an wi. E kòmandan k ap fè jijman an wi. Sa bagay la rive twò lwen. Ou pa t dwe kite bagay sa rive jiske la. Mwen menm ki fè l rive lwen? E pa ou menm ki fè tout bagay sa? Chak fwa ou repete bagay sa ou enève m. Mimi, jan ap esplike bagay la vre Mimi. Ou enève m. Koupab vre wi. Paske. Ebyen m te kwè manman ti Samson te di l ap bay mèt telefòn nan kòb lan. Poukisa w pa t fè l wè a mèt telefòn nan pou bagay sa te fini? Avanyè la si moun yo te bat mwen se ou k t ap koz wi. Ou t ap koz, ou t ap koz, yo te sipoze tchwe w menm. Woodjina kwaze m, li fè m sa. Manman, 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 manman. Manman kiyès? Manman ti Samson kwaze m li manke bat mwen. Lala menm menm menm, lè Lala wè m, Lala kòmsi se yon pwazon l wè. Mwen voye m al nan yon jijman, ou voye yo ale, ou voye m al devan, nan mitan yon bann chen anraje. Chak moun ki wè m yo prèske manje m. Bon bòs yo te bat ou l t ap bon wi. Mimi dezòd wi. Tout sa se ou menm ki koz sa rive la wi Mimi. Mè wi. Ou te kwè se ou menm ki koz sa? Li pa dakò non, li pap janm dakò si li pa gen rezon. Li pap janm dakò si li pa gen rezon. L ap ba moun tout moun chay kote la. Ba tout moun chay kote. Antouka. Pran telefòn moun bagay sa yo. Men Willy kòm ou la kounya, ou mèt jere boutik la ou menm a papa w wi. Chak moun ki wè m yo bezwen ban m yon pli baton pou ti Samson. Bon, ou kite bagay la rive twò lwen. A kilè yo te di, a kilè yo te di bagay la ap fèt la? Mwen m te monte, m pa t mande lè. Yo te di m lè papa m la, bagay yo ap fèt, m pa konnen. Fò m ta pase kot kòmandan an. M te monte, monte, m vin benyen. Pase kote l la epi. Yo fè m pa menm pran tan pou m manje menm. Si yo te, wè si yo te bat mwen ba, yo t ap bat mwen san manje. Bagay sa, mezanmi, dat sa pou yon bagay pase. Gade, men sa m ap fè, m ap rive anba mwen si m wè kòmandan an. Pou m ka konn a kilè bagay. M pa fè manje non pa. Manje m te achte wi. Manje pa enterese m nan moman la. Ou pa okipe w cheri. Dakò, m ap vini vit gason. M ap vini tande Mimi. M ap tann ou. M ap tann ou a. Depi w ap desann, m p ap desann tou. Lè m sòti, m p ap sòti la. Se yon moun m t al chèche w, se sa k fè m pa t la. Ou pa ka di sa? Tan m fè pa t la. Ki m fè pou m pa la? M fin benyen la, m ap kouche, m ap tann ou. M ap vini. Enhen. Ah, Willy, bagay sa kòmanse rive twò lwen. Bagay sa deranje m anpil wi. Jan esplike la, bon, men la m pa jwenn avoka a li menm, sa l ap fè? Kòm misye ap ouvè kò l, ouvè kò l nan tout sa l ap fè, se ouvè kò l, ouvè kò l. Enben sa pa m gen wi, pa m pran pòz. Gen espwa, espwa gwo tomak li. Mwen pa ladann non papa. Pa m pran pòz, pa m pran fòs. Yo pa lage Samson, m ap tou ale. M prale kote mwen, e mwen, e mwen m ap ret la. M ap ret la, w ap prale a. W avè papa w arete. Depi w prale, m prale tou. Papa m k ap ret nan afè l pou kont li, e li ki te cho nan bagay. Mare moun, mete moun nan jouk. Sa pa bon pou li non. Li pran pòz. Moun pa ka fè l wè rezon. Ou pa ka pale avè l, se l afè l ki bon. Sa pa bon. Li k ap rete nan wonn li pou kont li, m ap mawon mwen. Sè m nan pwoblèm, pwoblèm, sa w gen pwoblèm. M konnen w ap gen pwoblèm wi, m konnen w ap gen pwoblèm. Yon sèl pitit gason an. Yon sèl pitit gason an m genyen. Moun yo sal non ti gason an. Yo met akizasyon sou do l. Yo fè ti gason an, yo di l vòlè. Ou wè lè yo di w lè y ap pouse l. Woodjina di lè l wè ti Samson di chèf la pouse do l. Li ba chèf la, li ba l 1000 goud pou l ba l monnen. Li pran tout 1000 goud la. Pou w ka wè ti Samson fò w gen kòb. M santi m gen pwoblèm sè m. An e kòb ou bay pou wè ti Samson? Kòb pou w bay. Se yon komès y ap fè avè m. Tankou yo menm yo konnen m pa gen moun. M pa gen moun, yo konnen m pa gen moun, bon ou pa isit. Men se Bondye ki fè koze a tonbe nan bouch ou pou te ka vin la sè m nan. Se pou yo wè m pa kenpòt moun. Mwen pa byen kontan m kontan parèt ou parèt la. Epi tou makout, gen bagay tou, se pa moun ki pou ap ban m nouvèl yo. Gen bagay depi okòmansman ou te sipoze, ou te sipoze rele m makout. Se pa moun ki te pou ap ban m nouvèl. Fò w te rele m pou te di m sa. Pwoblèm telefòn nan cheri, pwoblèm telefòn nan. Men ou te ka pran nenpòt, al kot nenpòt moun, bay nimewo m nan fè rele m pou ou. M konnen e pa tout moun bò isit la k ap renmen w, k ap vle ede w nan sa w ap pase la paske m konnen gen anpil moun ki mèt byen avè w, yo pa byen avè w vre. Men w te sipoze fè yon fason pou te kontakte m paske sa pa t ap rive jiske la. Si moun te konn, si moun nan isit la te konn byen a moun tout bon, pitit mwen ti Samson yo pa t ap janm pran l mete l nan prizon. Moun bò isit la se chen yo ye. S on kote wi yo mare ti Samson, pit la di m mare yo mare l Woodjina k ap di m poko janm wè ti Samson ni pou m ta pote yon bagay ba li non se Woodjina wi. A kòmè la la, wi. A kòmè la la, wi. Wi, enpòtan, wi. Pou m al pale a Woodjina, epi fò m fè yon fason pou m wè Ti Samson jodi a. Wi, mèsi Bondye, sè m nan vini. Oh, mwen m toujou la, m toujou la. Fò yo wè m gen moun, fò yo wè m pa kenpòt moun. Souvan, se vre. Wi. Men e pa panse m pa panse avèk nou, paske m ap travay, ou konprann, travay mwen pa twò ban m konje. Se konje m mande. M mande konje, direktè a pa t menm vle ban m konje menm. Oh, sè m nan. Se mwen k pran konje m. Sa ka rive lè m tounen la a, se lòt revokasyon mwen jwenn. Ou konprann? Bondye p ap kite sa fèt. Bondye p ap kite sa fèt. M pa ka pa ale nan peyi m. M pa ka pa ale. Se sa l ye. Se sa l ye. Ou pa ka abandone zòn ou. Pase ou pa wè m lontan. E ou wè m ap andire anpil pwoblèm. Moun nan zòn nan pran m pou yon epav, pou yon vye moun. Epi yo twonpe wi, yo twonpe wi si yo wè sa. Oh sè m nan. Mwen vini ou vini la sè m nan. E pa de kontan m kontan non. Antouka manman, fò nou degaje nou pou bagay la kòmanse devan nou. Mwen e sa m bezwen. Mezanmi, Woodjina konsa kwit bè Woodjina. Epi manman e pa pou tchuit w achte l. Mezanmi Woodjina fin ti bè a nèt. Ah Woodjina fin bagay. Men jan w pale a la se pa e pa pou kwit w achte l non. E pou kwit men Woodjina pa ka fin bagay yon sèl kou konsa non Woodjina. Manman genlè pa gen lay non. Mezanmi yon ti kin tomat Woodjina sa w fè la Woodjina. Manman genlè pa gen lay. M ap voye achte. Woodjina e pa sa m di w yon ti kin tomat Woodjina pa de 3 ti grenn ou kite nan tomat la Woodjina sa w fè la. Epi manman kite l la e pa pouri l ap pouri. Si bagay la la m kite l ap pouri m oblije mete l nan chodyè oh. Woodjina ou pa ka fè bagay yo konsa ou wè jan Anatès vin ap ranje kò l la li bezwen li bezwen pou pran moun ou pa renmen li pral fè malveyan nan kay la la ti grenn bagay yo fò konsève yo Woodjina. Eskize m. Antouka. Gade panye epis la. Kilè m fè mache Woodjina? Mwen m ta swete m ta swete tout moun yo la nan jijman jodi a pou blan bigo pa bay sa li te bay la wi. Se sa wi. Ou pa wè yap ranje kò yo la blan bigo vini pa vini nan jijman manman se pou yo ka anile pou yo ka regle magouy a yo wi. Espre yo fè pou yo ka fè lajan. Ou pa tande pou kounya pou moun al wè ti Samson se lajan pou bay pou yo ka fè kòb. Ok. Bonswa kòmandan. Oh. Kòman w ye la frè m? Kòman w ye? Ah, ou konn prensip la deja monchè. Chapo nan tèt ou. Oh, byen, byen. Kòman w ye? Ou ka. Ah. Kòman sa ye menm? Kòman nwit la te ye? Nou pral fè yon soti la. Nou pa pli mal non. Ok. Sa yon fyèv k ap maltrete moun la, ou konprann? Ok, ok. Wè, sèlman m konnen ou fè yon gwo dezòd la wi. Monchè, m vin la pou bagay sa menm. Ou raple w randevou dènyè lan, tout moun yo la. Se ou k pa la ki fè jijman pa fèt. Ou konprann? Donk fòk ou jere sa menn. Nou gen randevou jodi an la a 2 zè. Bon, se egzakteman. Se lè a m te vin chèche nan men w la pou m konnen pou sa pa pwodui ankò. Ok. Paske yo konnen m te pa fòt mwen. Men se yon moun m t al chèche pou te regle yon bagay pou mwen. Non, paske demwazèl ou an di, se yon avoka ou t al chèche. Li menm m t al chèche. Lè m rive misye gen fyèv, misye pa ka vini. Ok. Kounye a se sa k fè m te vin anreta. Lè m vini m wè tout moun gentan ale. Bon, m di jodi a m a pase kote w la la pou w ka ban m lè a paske yo di m se aprèmidi a m ka konn lè a. Ebyen pa gen pwoblèm non gason m se 2 zè ok. Bon bagay. Pa gen pwoblèm non m kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou gason m ok. Atansyon m pa bliye m tèlman nan dosye a. Pa gen pwoblèm papa. Paske si w pa si w pa fè yon bagay pou mwen m ap mare wi. Ah n ap wè sa n ka fè. Ok gason m. Dakò? Aprè n ap regle bagay yo aprè. Ok chèf mwen. Ok. Dakò. Mèsi anpil wi. Ebyen sa misye panse la? Li panse m se menm jan avèk tout chèf ki gen? Non, m pa konsa. Mwen m se sèvi e pwoteje. Kote bagay lan ye la m mete l. Kòman, vann w ap vann mwen? Kòman vann m ap vann ou a pitit fi m? Non, e pou di m èske se vann w ap vann mwen paske m pa ka konprann sa. Èske se yon lo patat ou ye? Kounye a se ou k pral di m. Ou pa yon lo tomat, ou pa yon lo berenjèn pou w kanpe kounye a pou w di m ap vann ou. E pa sa w anvi fè la? Kòman se sa m anvi fè la? Kounye a pitit mwen, si mwen nan opozisyon, m pa ka trennen w nan bon chimen an. Hum! Pou ou menm sa se yon bon chimen? Depi yon chimen gen lajan ladan an, bon chimen l ye wi pitit mwen. E pa konsa. Bon chimen l ye wi. E pa konsa, e pa nan fason sa. Kounye a, nonm nan vini, si w wè kijan nonm nan ap pale. Ou konèt, mwen menm, m santi m ta tounen fi pou ti nonm nan pran mwen. Papa se de kè ki renmen. Sanm pa al avèk li e se tou. Kòman san pa, kote jwenn ak san sa? Kote de ki san sa w ap pale m nan? Sanm pa al ansanm ak li. Sa fout sanw ganyen. M ta renmen konnen ki bò diskisyon sa ap rive wi. Se pa Chak tan se yon sèl bagay m ap tande nan zòrèy mwen, chak tan se yon sèl bagay, poukisa la menm? Enben, jan m ap tande a se konsa tou m ap tande nan kò m tou wi. Chak ti eleman vin la, monchè. Enben tout bagay sa yo ki fè yo tou wi. Kòman mwen menm ki fè yo? Kite m jere vi m pou kò m. Kite w jere vi w pou kò w, men kou gran la chòbèk pa w, ou pran w, ou gen yon janèt ki pran w, se mwen menm. Pontalèt la, se mwen menm. Vye bach legal pou met nan mouda w, se mwen menm. Kiyès pou l te ye menm? Kiyès pou l te ye? Kounye a ou jwenn yon vye konpè k ap ede w, kounye a ou kanpe, se demwazèl ou ye, ou gran ponyèt, ou pa vle asepte ti nonm nan. Sa ti nonm nan genyen? M ap fout rele anmwey nan zòn nan pou ou wi. M pa di l gen anyen. E konsa tou w ap fè sa, m ka jwenn yon pi bon pase l. Ou ka jwenn yon pi bon? Wi, m ka jwenn yon. Gwo zago k gen nan zòn yo, vye matyè siwèl ki gen nan zòn isi a, yo menm w ap vin bwote. Yo menm w ap vin bwote. Vye manyòk anmè ki gen nan zòn nan, se yo menm w ap vin leve. M pa di se yo m ap leve non. Se sa w bezwen fè. Vye mazonbèl ki gen nan zòn nan, se yo menm ou bezwen leve. Mwen menm, ou pa vin nan kay la la pou m ap gat manman, pou m ap gat pitit non. M sispèk se sa w bezwen fè. Ou bezwen al pran yon watè 100 savan, epi pou lage m nan mizè. Kiyès ki di w sa la menm? Ki moun ki di m sa? Wi, kiyès ki di w sa la menm? Enben se sa w bezwen fè. Sa k fè sa m bezwen fè menm? Se sa, paske yon nonm pa ka soti Pòtoprens. Paske se li menm sèlman ki gen lajan nan mond lan? Pitit mwen, y ap pale. Li menm sèlman ki rive nan mond lan? Direktè, wi. Lè y ap pale de direktè, mesye. Li menm sèlman ki direktè nan mond lan? Kounye a se konsa w ap pale. Ou genlè konèt moun konn gen chans defwa. M pa t ka vini an, mwen m pa t pran nouvèl sa sèlman. E m te toujou gen nan tèt mwen pou m te vin wè nou tout. Paske tout dènyèman, m ap pede reve Ti Samson, reve Ti Samson, reve Ti Samson. M ap pede reve Ti Samson, m pa ka konprann, m di en fò m al wè moun yo. Gendwa se paske m pa janm wè moun yo kèk tan, m pa vin isi a kèk tan, ki fè m ap pede reve Ti Samson konsa. Ebyen pwoblèm nan, ou depi se yon fanmi w ki gen yon pwoblèm, fò w santi sa wi. W ap santi l, w ap santi l touche w. 5 sware m ap pede wè Ti Samson parèt devan m tris. M di o, sa k pase fò m vini, fò m vin wè nou. Pase 100 deja 100, depi se san w ki gen yon pwoblèm, kèlkileswa kote w ye a, w ap santi l, w ap santi w tris. Se Bondye ki fè sa. Bondye al revele w pou w ka vini pou n ka regle sa. Aprè sa kòman w ye Sofè? Aprè sa m la sè m nan. M pa fè anyen. Ti figi a byen fre. Leve chita ou konnen n ap redi kò a. N ap redi kò a. Men m gen pwoblèm. M la pou kont mwen. Gen de lè, lè m ta bouyi yon grenn bagay m manje, depi m panse a Ti Samson, m pa ka manje. Menm si m te fè manje a, m pa ka manje l, mete m mete l apa m pa ka lwe l. Yo di w fò w gen 500 goud, bon gen de lè m leve menm 50 kòb m pa gen nan men m. Mwen bay 500 goud sa mwen m pa ka konprann li paske yon moun ou gen yon moun Ebyen se komès yo fè avè l. Epi pou w gen 500 goud pou w chak tan w prale pou w wè 500 goud. Wi. Bon kounye a yo di y ap voye l Pòtoprens. Si yo voye l Pòtoprens, m p ap janm wè l menm. E si yo voye l Pòtoprens, Ti Samson ap mouri. Yo p ap gentan voye l Pòtoprens pou m vini. Enben, kounye a sè m nan, tout bagay mwen menm. Yo genlè bagay yo nan moun eklere nan fanmi l. Wi, yo konnen m pa gen moun. E m pral fè yo detwonpe yo. E sa l ye. Kòm se yo panse se bliye m te bliye fanmi m. Wi, yo konnen m pa gen moun. Wi, wi. Ebyen m vini. Enben, kounye a sè m nan, bagay yo nan men w pou degaje w pou konn kisa n ap fè pou nou lage Ti Samson. M p ap twò ret chita non, m prale kot Woodjina paske se yon bagay cho cho m vin regle la paske m p ap ka sipòte pou Ti Samson nan depo. Ou pa janm ka al wè Ti Samson. Se moun k ap pral wè Ti Samson, pot ti manje bay Ti Samson. M p ap sipòte bagay sa. M ap rive kote Woodjina, m pa konnen, m ap vin jwenn ou la talè. Wi, dakò cheri, dakò bebe, dakò pitit fi m nan. Mezanmi gad gwosè sè m nan. Humm. Sè m nan bèl li gwo. Yo konnen m pa gen moun, yo pral konn yo pral sezi. Ipokrit yo pral sezi. Yo konnen m pa gen moun nan fanmi m. Se sa k fè y ap fè tout sa y ap fè a. Enben m gen moun. M gen moun. E gen bagay ki pou regle la, tout gen pou regle jodi a. Tout moun ap sezi wè sa. Yo twò mechan madjawe sa yo. Yo kenbe pitit la, di makout pa gen moun, makout pa gen fanmi, li pa gen sè, li pa gen frè. Sa yo te panse a se pa sa. Men Geralda vini, Geralda ap vin pou yo. E m konnen fanm sa se yon delakè li ye, li pral detaye sou yo, yo pral wè m gen moun. Yo pral sezi. Ipokrit yo pral sezi jodi a. Yo konnen m pa gen moun, enben jodi a y ap wè sa. M konnen makout gen pou l jije avèk Blan Bigo pou derespektan sa l fè a. Humm. Fè rapid la kè mwen ti kè m piti la wi pou grenn diri a pete la. Men mwen men sa m ap fè. M ap pete grenn diri a ou menm fè legim nan pou nou ka fini vit. Mwen jijman mwen devan tèt mwen. Men mwen kenbe pou mwen. Jijman mwen. Mezanmi, Woodjina fin bagay yo kounya men Woodjina di m pa gen Epi manman se pa sèvi m sèvi ake yo, kòman m fini yo, jan w di m fini yo a tankou se pran m pran m jete yo wi. Ou gaspiye yo twòp Woodjina. Manman bagay pa konn gaspiye, depi se pran w pran pou sèvi ake y, se pa gaspiye w gaspiye. Papa pral sèvi mal anndan kay la la akoz nèg sa w pa pran la lap fòse w pou pran w pa pran la li pral sèvi mal anndan wi jan li te bay ti kòb la li pap bay li konsa non. Bon manman li pral chèche kot nèg la ye vin foure anndan vin mete anba vant anm e sa pou li fè e pou li vin foure anba vant anm. Ban m al mezire diri a non, Woodjina. Paske jan m wè w ap gaspiye bagay yo la, Woodjina, ban m al, mwen k pou al mezire diri a pou m ba ou. Mwen k pou al mezire diri a. Bon, ban m al, ban m al vante diri a, Woodjina. Woodjina, ban m al vante diri a. Men ou menm ki pou al mezire diri ban m. Mwen pou mezire diri a ba w, Woodjina. Jan m wè tout bagay yo ap rale la, ap fini konsa, mwen k pou mezire diri a ba w. Bon, m poko gade anndan pou m wè konbyen diri k rete. Woodjina, mwen k pou al mezire diri a ba w. Bon, manman, depi kilè w te gen defo? M pa gen defo, men jan papa w ap sèvi a la, Woodjina, ti kòb la l p ap bay li menm jan m te konn bay li ankò, Woodjina. Nou p ap ka rete soufri. Mwen k pou al mezire diri a ba w, Woodjina. Ban m al mezire diri a. Ou pa bezwen ban m kenbe, Woodjina, ban m al mezire diri a, Woodjina. Ah, manman, oh, sa w gen la? Pa di m sa m genyen non, Woodjina. Non, manman, men lave pi lwen ban. M wè w ap fè tèt cho a, e mwen m bezwen fini pou m al prepare m pou m al nan jijman. M wè, kounya m ap vin fè kò m mouye la, ti rad la m mete la e pou jijman m mete. Manman, rad yo ka anndan lòmou, ou pa pral ake yo non, mete bagay sou ou wi manman. Mwen ki mwen met bagay sou mwen la wi pitit mwen. M pa ka met ti rad yo envalib konsa san m pa gon bagay m pral regle non. Mwen mete pilon an degoute. M pral mezire diri. Men Woodjina, poukisa w kout lwil konsa Woodjina? Wè manman apati de jodi a, m pap fè manje ba w ankò tande, ou menm kap vin fè afè w, paske mwen m paka tchitchile non mwen, malere m malere m m paka ap tchitchile bagay non manman oh. Manman bay yo la se pou m bouyi yo ye, se pou m bouyi yo pou m manje yo ye. Ban m al mezire diri a Woodjina. Manman, ou konnen m se moun ou lè m fon diri ba w m tchwit li san lwil ba w. Lè konsa wa di m ou paka manje. Ban m al mezire diri a. Depi wè moun nan pa gen ui vin tonbe nan fè kras. Manman m pat konsa non. Moun pa konn gran chans defwa non pitit mwen. Moun pa konn gran chans defwa. Kounya pou ouvè kòw hein. Kounya pou pou vle m rete nan nan pou m toujou rete nan mache mache sangrès la humm. Wap tann lè w. Humm map tann lè m, mwen poukisa m te fè w. Bourik fè timoun se pou do l panse wi. Mwen menm poukisa m te fè w. Sa di w ke gen lè do pap poze. Men fòk ou tann sa w gon pa ka tann nan. Sa w gon prese konsa. Non, do m fè mal, m pa ka tann ankò. Do m fè mal. Enben lajè a mande fò w twò prese tou non. Do m foule, li fè m mal, m pa ka tann ankò. Paske m fè pitit. Papa rete avèk sa ke w ap di yo tande. Paske m bouke tande bagay sa nan zòrèy mwen tout tan. Pitit fi m, ou pap janm ka konèt sa m ap di w yo. Ou pap ka konèt non. Ou pap ka konèt sa m ap di w yo. Tout tan se yon sèl bagay la m ap tande nan zòrèy mwen. Paske ou pa gran nonm. Paske si w te gran nonm, ou pa t ap pale konsa. Ou pa t ap pale konsa non. Paske yo di sa wi. Yo di sa. Enben kite m pou m gen nanm pou kò m. Ou gen nanm pou kò w? Wi, kite m gen nanm pou kò m. Pou m kite w pou gen nanm pou kò w? Hein? Kounye a, pou nonm nan vini konsa, pou kanpe ou pa vle pran ti nonm nan. Papa rete avèk bagay sa yo w ap di a tande. Se wè ti nonm nan, bèl chenèt, ti chenèt ti nonm nan nan bouch li. Bèl ti eleman wi. Ou pa vle pran ti nonm nan. Hein? Kounye a, m tonbe nan bay mantò pou ou. Chak lè ti nonm nan vini, m ap di. Bon, sa k di w bay manti la menm? Poukisa w pa ka kite nou jere afè nou pou kont nou? Pou nou jere afè nou. Sa k ka fèt la, l ap fèt. Pou kont kò nou, sa k ka fèt la, l ap fèt. Pa gen pwoblèm. E konsa w pale, pitit mwen. E konsa w pale. Men kou grangou, papa, m grangou wi. Kiyès pou m ta jwenn? Papa rete avèk sa. Ou wè se pou sa m ap fè jounen deyò. Lè w ap di m papa w grangou, lè sa mwen menm m ap kanpe, m ap di w al ale nan ti chanm fènwa dèyè a. Se sa m ap di w. Ale nan ti chanm fènwa. Hein? Grangou, papa m grangou wi depi maten m pa manje. M ap tann ou. M ap tann ou. M ap tann ou. Ou jwenn yon ti eleman k ap pot manje ba nou konsa. Ti eleman direktè. Direktè wi. Lè ap pale de direktè, se senatè wi l te ka ye. Hein? Ou kanpe, ou pa vle asepte ti eleman an, pou ti eleman marye ansanm ake w, epi pou l antre dan la relasyon. Ou pa vle. Ou kanpe sou de kawo pye w. E aprè sa k pral fèt kounye a aprè sa? M ap fè vi m malere, epi ou menm sa k ap gen aprè sa ou menm? Ki w ap fè vi w malere a? Bon timoun nan gen lajan w ap fè vi w malere. Ou genlè pa fout gran nonm sou ou non ou menm. Ou pa fout gran nonm sou ou non. E lajan m pral rann ou ere? An, se pa lajan? An, se pa lajan k pral rann ou ere? Papa, rete avèk sa ke w ap fè tande. Monchè pitit mwen. Rete avèk sa ke w ap fè yo, silvouplè. Pitit mwen, m pale w. E m p ap di sa ankò non. M p ap vin sou sa ansanm ak yo ankò non. Se baton m ap vide sou ou. Ou pa ka pa fout, ou pa ka ka gwosè timoun sa pou pa fout grann nan kò w. Degaj, ou pa ta pral nan jaden? M ta prale wi. Enben ale non. Bon m ale. Isit la se pou ou l ye. Ou bezwen antre mal chen w la vin jape la. Pa pale wè m ta wè w ap pale ansanm ak yon moun nan zòn nan la. Oh, m pa gen libète pou m pale. Ale wè m te wè w ap pale ansanm ak yon chen nwa nan zòn pa bò isit la la. Pou m montre w sa m peze. Oh, m pa ka pale avèk moun kounye a? Ou pa ka pale ansanm avèk. Se gwo zago sa yo ki fè w pa vle pran ti elema. Papa, m pa gen moun, oke? Onè. Oh, men m vin nan bon lè. Woodjina.